Dyelere! Koze pa pou ou, Dyelere! Monchè! Avanse, sitwayen, avanse. Pa chita, pa chita, pa chita, chita. Pa chita. Monchè Dyelere, ou raple w ke m t ap pale w de ti dam nan m te renmen ansanm avè l la? Wi, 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 wi. Sa nou wè? Sa nou wè, egzakteman, sa nou wè. Lè m te renmen sa nou wè, depi nan koze a, m pa t mete w alèz? Wi, wi. Lè fanm nan vin gwo vant, li gen 8 mwa, m pa t mete w alèz? Wi. Ebyen, fanm nan gon matant li k mouri yon kote k ap rele Jan Rabèl. Peyi lwen, wi. Peyi lwen. Ou pa konnen, fanm nan gen 8 mwa. Fanm nan di, l ap al nan antèman matant la. Zòn nan tèlman lwen, tonnè kraze m, fi an poko rive l akouche. Twòp sekous! Li fè akouchman pa. M di w fanm nan gen 8 mwa wi, 8 mwa gwo vant, kote l pwale a tèlman lwen, li tèlman sakaje, anvan fanm nan rive, li akouche yon timoun 9 mwa. Pa ti bagay non! Pa ti koze, pa ti koze. Dyelere, m gon bagay trè entèlijan pou m di w, trè trè efikas. Alò w ap eskize mwen wi. Ey! Gad pason non, figi di! Pa ban m sant! Plakatòks, m poko limen w, pa vin ban m sant. Ou pa nan, ou pa m pap joure w menm. Ah. Kaka nan korido di se chen. Ou pa m pap repran w menm. Pase manzè kòman son pakèt afè li ye rat pase manzè rat figi manzè. M pap di w anyen tande. Mache kaka nan korido di se chen. Awonzo. Limena.